Zanmi oditè k ap koute nou, depi nou tande mizik sa, nou konn Daniel Romain antre nan kay la. Nou pral pale de sa yo rele Welcome Corps. Kisa l ye? Gen anpil rimè ki di yon lòt pwogram pawòl yo vin pou Ayisyen. Non. Pawòl sa pa vin a Ayisyen. Li pa vin pou Ayisyen, pawòl pwogram sa, ok? M pral pale nou sa yo rele Welcome Corps la. M pral mande nou, m pral di nou egzakteman kisa l ye. Ok? Ann travèse, ann travèse. Men ti mizik la. Depi n tande mizik sa, m salye nou zanmi mwen, kèlkeswa kote nou ye a. Nou konprann, nou konn Daniel Romain antre nan kay la. Menm nan dezè a, n pral Kanaran. Papa Bondye vin sove, menm nan dezè a, n pral Kanaran. Mechan yo dèyè mwen, men lamè wouj de, menm si mechan yo dèyè nou, lamè wouj devan nou, kanmenm n ap rive, n ap travèse kanmenm, zanmi mwen, n ap travèse. Ok, Welcome Corps la kisa l ye? Welcome Corps la se yon nouvo pwogram ke US Department vini an avèk li. Men pwogram sa, se Kanada te vin ak pwogram sa deja, ok? Se, yo wè pwogram nan mache, kounye a, y ap al eksperyans li nan Ozetazini, ok? So, nou gen 9 òganizasyon ki mete tèt yo ansanm, ok? Yo vin fòme sa yo rele Welcome Corps. Ok, Welcome Corps la vin gen plizyè òganizasyon ki vin enterese ladan l, kounye a li yon nonb de 200 òganizasyon ki antre ladan l. Ou konprann? Ok? Welcome Corps la kisa l ye? Welcome Corps la se yon private sponsorship program kote ou jwenn 5 sponsor prive met ansanm pou yo sponsor refijye epi yo resettle yo. Resettle a vle di al pran refijye a kote li ye a, vin mennen l nan US, epi pandan l nan US la la a, ok, epi pou yo kanalize yo a, pou yo finanse l, pou yo pèmèt ke moun nan nòmalman kapab jwenn yon vi meyè. Ok. Pou kalifye pou sponsor, pou kapab fè pati de sa yo rele sponsorship, private sponsorship program sa a, ok, 5 moun sa a, nou monte yon gwoup yo rele PSG, Private Sponsor Group, ok. Moun sa yo, premyèman, fò yo fill yon aplikasyon pou sa, pou yo vin sponsor. Se pa menm jan avèk lòt pwogram Biden nan. Fò w fill yon aplikasyon. Lè w fin fill aplikasyon an, ok, kounye a la yo pral kondwi yon background check sou ou. Ok, background check la yo pral gade kiyès ou ye, si w pa gen rekòd kriminèl, kiyès ou ye, si w konprann sa m vle di w la. Tout bagay sa yo pral tcheke de A a Z sou ou, pou wè kiyès ou ye, si w pa gen, ki jan de moun ou ye, ou konprann sa m vle di w la, si w pa gen okenn afilyasyon avèk bagay gwoup kriminèl. Lè yo fin fè background check sa sou ou a, kounye a la ou gen pou w soumèt yon plan. Yon plan ki di men kijan w pral akeyi refijye yo. Paske nou di sponsor a la, private sponsorship sa a, ok, ke US Department of State vin avè li kòm yon nouvo pwogram ki pèmèt ke 5 sponsor prive met tèt yo ansanm pou yo fè moun refijye yo vini. Ok, moun refijye sa yo se pa Ayisyen. Ok, se ap soti atravè lemond. Se moun ki te nan, ki gen pèsekisyon nan peyi yo, ki sot nan gè Ikrèn yo, Afganistan, an Afrik. Se moun sa yo. Lè fini ou pa chwazi sponsor. Menm jan nou menm nou chwazi moun nan pwogram Biden nan pou n bay. Ou menm ou pa chwazi, se yo menm ki ba ou. Ok? E sa k fè mwen menm, si w ap gade la, m te gentan enterese. Lè yo vin avè l, m di, oh, m pral gade pou m wè sa l ye. Ou konprann? M gentan enterese, men m enskri ladan l. Bon, ou konnen mwen m p ap bay manti mwen menm, men ni. Nou wè li? Welcome. Ou wè? Congratulations sponsor. Gade l byen. Congratulations sponsor. M gentan manm ladan l. M ap gade pou m wè kisa l ye, mezanmi. Fò m chèche pou m wè kote bagay la ye. Bon, ok. Lè m tande se yo menm k ap chwazi refijye pou ou. E refijye sa yo gentan chwazi deja, ok, pou yo voye yo vini, ou konprann, se moun k ap soti e plizyè kote, se moun k ap soti Ikrèn, se moun k ap soti Afganistan, se moun k ap soti an Afrik, ok, se moun k ap soti plizyè lòt kote ki bagay, ou konprann sa m vle di w la, ki gen pwoblèm pèsekisyon politik ke y ap akeyi isi, ok. Chak moun sa yo, refijye sa yo, w ape sponsor a, fòk ou genyen 2275 dola pou chak grenn moun sa yo. A vle di, ann di m vle sponsor, m di, ok, yo di m konbyen gwoup sa, nou fon gwoup de 5, nou di konbyen gwoup sa pran, nou di ann n ap pran 5 refijye. 5 refijye sa yo, fò w fè 5 fwa 2275 dola pou chak grenn. A vle di, kòb la, lè w ap fè matematik la, w a di m kisa l ye. Ok? Chak moun ki sponsor a, ou vle sponsor, fò w gen 2275 dola pou li. Men, ou gen yon bagay ki rele fundraising, fò w fè fundraising pou ranmase kòb. Paske lè moun nan vini, fò w al èpòt la pou w al akeyi li. Non sèlman pou al akeyi li èpòt la, fò w gen transpòtasyon pou li. Lè l vini, fò w chèche kay pou li kote pou l rete. Epi, fò w di afè bill tou. Ou konprann? Konbyen bill l ap peye, kouran, elektrisite, bagay sa yo, kouran se elektrisite, bill telefòn, kebo, kon ame di w la, epi fò w anwole timoun sa, fò w anwole pitit li nan lekòl, lè fini fò w chèche travay pou moun sa, fò w akonpaye l nan mediko apwentman yo, e kankou on mentor, on mentor ou ye pou moun sa yo. Mentor la vle di se yon moun ou la pou kanalize l. Se ou menm ki dirije moun nan, w ap di l kisa pou l fè, tout bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w la, se ou menm ki an sans se responsab moun nan. Moun nan se ou ki responsab li. Ou konprann? Kay, rent, rent, sa vle di kòb pou l peye kay, tout lòt bagay sa yo. Men, yo, si w bezwen fon, ou gen dwa fè apèl avèk gwoup ki nan sponsorship la, ok, gon funding pou sa, ou ka mande yo pou yo ede w. Ou konprann sa m vle di w la? But se yo, e pa ou menm. Se pa ou menm ki chwazi refijye yo. Se yo menm ki chwazi pou ou epi yo di w men ki jan de, men moun yo voye ba ou. Ok? Si w bezwen sponsor, men moun pou sponsorize, se pa ou menm. Men moun sa yo, gwoup moun sa yo ap ba ou pou sponsorize a, konprann? Moun sa yo, yo menm, se ou menm ki responsab yo. E w ap responsab yo pandan 90 jou. Ou konprann? W ap responsab moun sa yo depi pandan 90 jou. Ok? So, pwogram nan pral demare de la a, an avril la la. Ok? Ou gen pou fè 3 mwa. Avril, me, jen. Ou konprann sa m vle di w la? Ou gen pou fè 3 mwa responsab moun sa yo. Pou ba yo tout sa yo gen bezwen nèt pou tcheke sa yo bezwen, mete yo lekòl, fè yo aprann anglè, chèche travay pou yo. Ou konprann sa m vle di w la? Si yo gen yon medical appointment, se ou ki rele pou yo. Ou pa dirèkteman fè tout bagay pou yo, but se ou k kanalize yo, se ou ki responsab. Si yon bagay pa mache byen, se ou menm ki sanse yo pral rele pou mande ki sa k pase, sa k bagay. Ou konprann sa m vle di w la? Se ou menm ki responsab moun sa yo. Ok? So, se ou ki anwole timoun sa yo lekòl, se ou ki pèmèt ke moun sa al aprann anglè, ou chèche kote pou li, pou chèche travay pou li, ou konprann, ou chèche medical appointment, ou chèche asirans pou li, ou konprann, se tout sa ou genyen pou fè pou moun nan. Apre 90 jou sa, ou konprann, sanse, ou sanse fini kounye a. Se apre 90 jou sa, yo pral pèmèt ke ou menm, si ou wè de twa moun, kankou ou menm ou wè, kankou ki kap fè pati de pwogram nan, ou di ok, ok, ann di gen de twa moun Ayiti la, m wè ki dirèkteman, e m te ka, nou te ka refere a pwogram nan, ou konprann sa m vle di w, ou pral sponsorize yo. Se apre 90 jou sa ou ka fè sa. Yo ba w opòtinite pou fè sa. Men avan 90 jou sa, se moun pa yo, y ap voye ba ou. Ok, se moun pa yo ap voye ba ou ki, moun ki gen kote ki gen gè Ikrèn nan, ok, se moun ki soti Afganistan, se moun ki soti an Afrik, lòt kote se moun sa yo ki ou menm ki resevwa. Moun sa yo gentan kalifye deja. Se pa moun kòmsi ki pral, ba, yo gentan kalifye pwogram nan deja. Se yo gentan apwouve pwogram nan refijye deja. Yo just bezwen kote moun ki pou responsab yo isi. Ok? But, moun jan m te di nou an, men fèy mwen. M gentan, men fèy mwen, m te gentan kouri antre nan pwogram nan, m di bon, m chèche bagay li, paske m tande pwogram nan ka benefisye anpil refijye. Ou konprann? Pou m ka ede moun lakay mwen. Ou konprann? But, lè m tande se moun, lòt moun k ap sot lòt kote, bagay sa yo, m di bon, m di bon, m fon ti poze toujou, m pa di m pa sponsorize lòt moun non, m pa gen pwoblèm sa yo, ou konnen. Nou konnen kòman bagay yo ye, nou konnen Ayisyen, nou renmen fè, ede moun lakay nou avan, ede tèt nou avan, nou ede moun deyò, but, ou konnen. Ann di m pa ka pou pakèt lòt moun ki sot lòt kote, ou konprann. Si yo te, yo t ap chwazi, ou di ki te ka chwazi kèk grenn Ayisyen ladan yo, mwen m pa t ap gen pwoblèm. Premye moun ki t ap ladann nan se mwen menm. Ou konprann sa m vle di w la. But lè m al pran enfòmasyon yo, se konsa enfòmasyon yo tonbe. Se moun yo fin chwazi yo menm k ap voye yo ba ou, ou menm, ou menm pou responsab yo. Epi, se ou menm ki responsab tout bagay pou yo. Ok? Se 2275 dola chak refijye koute. Fò ou konprann, se ou menm ki pral responsab yo. Ok? So, men, mezanmi, jan m di nou a, se sa ki Welcome Corps la. Ok? Welcome Corps la se yon private sponsorship program ki apiye pa depatman US Department, US Department, State Department, ki vin avè li, pwogram sa yo kote yo pèmèt ke sponsor, US sponsor, moun ki Etazini, ou konprann, fòme yon gwoup de 5, ou konprann? Ok? Se yo rele Private Sponsor Group, PSG, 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 Private Sponsor Group. Se moun sa yo fòme yon gwoup de 5. 5 moun sa yo, yo pral fè background, yo pral file yon aplikasyon, fè background sou yo. Ok? Yo pral soumèt yon plan. Ok? Kote yo di kijan yo pral resevwa refijye sa. Fò fè yon plan. Yo pral di kijan yo pral pran l nan èpòt la, yo pral provide, ki jan yo pral fè transpòte l, ki jan yo, èske gen kay ki prepare pou yo, èske w ap ba yo chanm pou yo, kay pa w pou yo rete, ki kote yo pral rete, konbyen kòb ou gen pou kouran, konbyen kòb ou gen pou tèl bagay, ki jan w pral kanalize yo pou al enskri yo lekòl, tout bagay sa yo. Fò w fè yon pwojè. Ou di men pwojè, men ki jan m pral akeyi refijye sa yo. Ok? So, ou konprann? Yo bezwen konnen tout detay nèt. Ou konprann ki jan w pral pran swen yo, tout bagay sa yo. Ou konprann? Lè w fini tout sa yo, m di w fò w fè tout bagay sa yo pou moun nan. Lè fini, ou pral fè yon background check pou yo konnen, pou yo konnen èske ou pa gen rekòd kriminèl, ou konprann sa m vle di w la, tout bagay nèt, yo pral tcheke tout bagay sou ou. Ok? Bon, mwen m gentan, men mwen, yo gentan di m sponsor a, m gentan fè tout bagay, m gentan fè background check, tout bagay mwen clear, yo sponsorize, yo refere m avèk yon pakèt òganizasyon lokal ki pou m al travay ansanm avè yo, but, ou konprann? But, apati de la, yo di m se yo menm k ap voye moun ban mwen, but m fè yon ti kanpe, m fè yon ti poze. Men si yo t ap voye yon seri de moun, yo t ap chwazi kèk moun nan Ayiti tou, m t ap premye moun ki t ap kouri te foure tèt mwen, but m fè yon ti poze, m ap tann toujou, n ap swiv. Ok? So, n ap tann kòm gen, ou pral lòt, pwogram nan pral kòmanse, moun nan ap gen 90 jou, m ap tann apre 90 jou a pou m wè kòman sa ap ye. Mezanmi, rete branche, si gen yon lòt bagay, depi yo foure pèp mwen an ladann, ti grenn ayisyen m yo ka vini, mezanmi, pou yo chèche yon lavi tou, ou konprann, premye moun k ap foure, m ap rekòmanse ankò nan pwogram nan. But, pou dabò, jan m te di nou an, se sa k Welcome Corps a. Welcome Corps oubyen Welcome US la, se menm bagay la. Ok, mezanmi? Alright, pa kite, depi w wè m pa vin enfòmasyon, m pa enfòme nou, se ke sa yo di, sa, nou poko jwenn nouvèl. Men bon nouvèl, se sa k bon nouvèl, ok? Alright? Pèp mwen an, m kontan, m kontan anpil. M kontan anpil, se ti enfòmasyon sa m te voye pou nou. Ok, m pral mete anba videyo a, tcheke pou wè, m pral tcheke, m pral mete tout enfòmasyon se rele Welcome Corps la. Kisa l ye? Gen yon link m ap mete anba l, klike sou li. N ap wè tout òganizasyon ki nan link lan. Epi moun ki te mande m sponsor yo, èske gen moun ki sponsor yo? Epi n ap wè yon pakèt sponsor, menm sponsor Welcome Corps la, yo gen sponsor, ou konprann, ou ka fè demann pou yo, demann pou yo tou, si w vle. Ok? So, m pral mete link lan, n ap wè tout sponsor bagay la, World Relief, nou pral wè yon pakèt lòt sponsor ki ladan yo. Ou konprann, n ap vle di nou ka klike sou yo epi n ap wè. N ap wè kisa pwogram nan ye tou. Gade nan link lan, anba videyo a. Tcheke anba videyo a. Tcheke anba videyo a. Gon link m mete pou nou. Klike sou li, n ap wè Welcome Corps la sa l ye. Ok? Ok, se ti pwogram sa m pote pou nou zanmi m. Ok? Nou konnen, lè m ap fini, lè m kòmanse, m kòmanse, n ap fò nou soti nan dezè a. Ou konprann? Se fò nou soti nan dezè a, pou n antre Kanaran. Ou konprann? Fò m, kanmenm jan l ye a, fò nou pran nan ti, fò n fini ak ti mizik sa. Al tande mizik la, mezanmi. Ooh! Pral Kanaran. Al tande mizik la non, zanmi mwen. Si w santi w nan dezè a. Oh! Nou konnen Bondye konn delivre. Bondye kòmanse a, se li k ap fini. Ou konprann sa m vle di w la? Kèlkeswa mechan an ki di w pa pran anyen an, o non de Letènèl, nou ba l defi. Ou konprann? Nou ba l defi. Nou di, o non de Letènèl, n ap rive, n ap travèse. Men nan dezè a, wi. Di Senyè, menm nan dezè a, wi. Al tande mizik la, al tande l, al tande l. Menm nan dezè a, m pral Kanaran. Senyè, o, m nan dezè a, wi, papa. M bezwen travèse. E nan non Letènèl, kanmenm m ap rive. Tout moun ki di w, o mezanmi, Amerika gen pwoblèm, wi. Ou konprann li pa bon, ou bezwen, sa w ap vin fè? Ou konprann sa m vle di w la? Pa okipe okenn moun k ap bay pawòl. Vini, vini, vwayaje pa w menm. Ou konprann, menm jan yo rive lòt bò a yo reyisi, ou menm ou ka reyisi tou. Ou ka reyisi tou. Tout moun k ap di w, Amerika pa bon, Amerika sesi, Amerika pa bon, e men, ou konprann sa m vle di w la. Men nou la, o non de Jezi, n ap viv toujou. Ti souf la, se li nan men, nan men li ye. Epi n ap, m pa di nou rich non, men nou pa pli mal gras a Dye. Ou konprann sa m vle di w la? Menm jan Bondye di li pi difisil pou yon rich antre nan wayòm syèl la, ou konprann sa m vle di w la? Nou pa bezwen rich tèlman, nou bezwen viv byen, at least. Ou konprann? Kòm w wè ti figi a. Ou konprann? Amerika pa bon non, men y ap woule bèl machin, y ap isit. Amerika pa bon non, ou konprann? Men yo ladann, yo pa janm al Ayiti. Antouka, mezanmi, moun k ap bay verite a se Daniel Romain. Swiv videyo m yo. M renmen nou anpil pèp mwen an. Bondye beni nou ok, ke Bondye beni Ayiti. E m konnen n ap travèse kanmenm. Tout moun ki bagay priye, gen lafwa. Bondye nou, Bondye n ap sèvi a pi fò ke moun n ap ènmi yo. Yo di nou p ap anyen, o non Letènèl, yo gen pou yo wont. Santi yon fòs ki desann, Senyè, m santi yon fòs ki. Toutotan y ap pale m mal, toutotan m ap beni. Ou konprann? Toutotan y ap pale mal, toutotan n ap beni. Toutotan moun yo pa vle wè nou, toutotan n ap beni. Se lè w nan dezè a pou konnen kote Bondye te soti avè w. Yes, yes. W ap rive kanmenm. Yo te mèt fè sa yo vle. Ènmi an te mèt fè sa yo vle. W ap, fòs la w ap genyen, w ap travèse l. Wouh! Oh! Alelouya! Bondye ou gran! Al layite nou nan ti mizik sa mezanmi. Fè kè nou kontan. Fè kè nou kontan nan Senyè a. Senyè a gen tout pouvwa ok. Lap delivre nou. Mwen m sa tantan tande ti mizik la. Ti album nan pral soti wi mezanmi. Album nan pral soti. Al tande mizik la. Wouuyy. Se ti pawòl sa m te, se ti pwogram sa m vin avè yo pou nou mezanmi. Ok. Konnya la m di n ap wè l yon pwochèn fwa. Ok. M te kontan wè nou. Nou konnen chak tan depi m vin, nou konnen depi m vin avèk yon bagay m toujou avèk bagay ki bon. Mezanmi pa koute moun k ap di nou isi pa bon. Li bon. Ou wè sa m vle di w la? Bondye fè anpil bagay pou mwen. M pa ka pale mezanmi. M pa ka pale non. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann m pa ka pale. Ou konprann sa m vle di w la? Menm jan yo di w. Tout moun yo, ou konprann, yo reyisi a, bon, nou reyisi. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann, nou pa milyonè, ou konprann sa m vle di w la, men nou viv. Nou ka viv. Gras a Dye. Ou konprann sa m vle di w la, nou ka viv. Ou konprann sa m vle di w la? Gon seri de bagay ou pa panse avè yo isi. Ou konprann? Sa w pral manje demen, sa w pral sesi, pral sela. Ou konprann sa m vle di w la? Men yon sèl bagay m ap di nou, pa fè parese. Isi pa pran parese. Ou konprann sa m vle di w la, dòmi, kouche dòmi. Non! Isi, moun pa gen tan, mezanmi. Epi, m ap vin ak konsèy pou nou, mezanmi. Nou menm k ap vin nan pwogram Biden nan, k ap vin isi, m gen anpil ti konsèy pou nou. Trè, trè, trè enpòtan. M pral vin ak yon videyo e konsèy sèlman m ap ba l ladan l. Kijan nou kapab fè pou n reyisi. Epi, si nou gen pwoblèm, fil aplikasyon yo, rele m. Si nou gen pwoblèm fil aplikasyon yo, rele m. Ok? Ou konprann? Papye travay. Moun Chili yo, moun Brezil yo, m pa bliye nou non. Si nou gen pwoblèm fil papye travay, si nou gen pwoblèm fil tps, rele m, vin kote m, ekri m, Daniel Romain. Nou konnen, tcheke anba link mwen an, m met email mwen, tcheke m. Ok? Bondye beni nou, Bondye beni nou. M kontan, m kontan, m kontan. M renmen nou anpil, mezanmi. M renmen nou anpil, ti pèp mwen an. Ok? Kounye a, fò nou travèse, ok? Pandan m ap louwe w la, Senyè. Humm gras ap desann. O Letènèl. Ooh pandan map louwe w la, pandan map louwe w la, pandan map louwe w la. Gras. Toutotan wap louwe Senyè a, fòs la ap desann. Al tande mizik la. Fè kè w kontan nan Senyè a. Ok mezanmi m ale wi. Bondye beni nou.